M t ap fè ti travay sa nan yon Hyundai Accent 2005, motè 1.5. M t ap chanje ponp dlo, epi mwen te tou revize koreya distribisyon an. Kounye a la, ann al gade kòman m te mete machin nan apwen. Sa se pou sigwenyal la, mwen mete li apwen. Ok, pa dèyè ponp lwil la, n ap gade sa. Koreya, nou wè l gon ti V ladan l ki ale chita sou ti pwent pwen sa. Ok, epi la, li ok. Kounye a nou pral gade pou leva a. Leva a gen de kote ou kapab verifye l, se anwo nan boulon an la, nan ti pwen sa, li gen yon lòt ti mak pwen pa anba, ou gade l. An menm tan tou, li alinye avèk yon pwen ki se sant nan kouvèti vav yo. Ok, li gen yon ti mak ladan l. Wè sa nan, se kòmsi nan sans yon mont w ap gade l la, pa anba tou prè ponp dlo a, li gen yon lòt ti mak ankò ki gen fòm yon òlòj. Apre sa, lè w fin monte l nan plastik la.